Nan videyo sa, nou pral kontinye avèk la notion de variable. Nou pral fè de kalkil matematik avèk varyab nou yo. Nou pral wè kòman nou kapab stoke yo nan memwa òdinatè a. Men avan nou kòmanse, nou genyen 3 tip de varyab ke nou te pale de yo brèf. Nou te jis pase sou yo, men nou pral eksplike an detay kijan nou kapab itilize yo. Pou sela, n ap ouvri Eclipse. Alò, 3 tip de varyab sa yo se, premyèman, le type char, dezyèmman, se le type string, nou te site yo an pasan, e twazyèmman, le type boolean. Vwala. Donk, 3 tip de varyab sa yo, yo vrèman enpòtan pou ke nou konprann fonksyònman yo. Nou prale avèk premye a, ki se le type char. Alò, le type char, li la sèlman pou itilize, pou stoke yon karaktè nan yon varyab. Pa egzanp, si w ap stoke la lettre A nan yon varyab, enben, w ap mete tip la. Nou sonje pou nou deklare yon varyab, premyèman, fòk ou mete tip varyab la. Donk, tip yo, fòk nou konnen yo nan tèt nou. Dezyèmman, ou mete non varyab la. Pa egzanp, m gen dwa mete lettre A. Donk, se yon non, m ba l yon non. Answit, ou mete egal, epi, antre gimè senp, ou mete lèt ou a, karaktè w la. Pa egzanp, si m ap stoke A majiskil, m mete A majiskil, e pa bliye, kòm tout enstriksyon an Java, an pwogramasyon tèmine pa yon pwen vigil, an pwogramasyon Java, donk ou mete yon pwen vigil. Donk la, kisa m fè? Mwen kreye yon varyab ki rele lettre A, epi mwen stoke yon karaktè ladan l ki se A. Donk se konsa ou itilize la variable de type char. Donk si w ap stoke yon karaktè, se le type char pou w itilize. Ou pa dwe itilize gimè doub. Gimè doub yo, yo la sèlman pou stoke des chaînes de caractères. Se la, enben, le type string, li antre en ligne de compte. Alò, fò m di nou ke tip string nan, li vrèman patikilye, li un peu spécial. Pa egzanp, si m ap stoke yon prenon, donk mwen mete tip string nan, string, epi m ap mete non varyab la ki se prenon, epi m gen dwa mete antre gimè doub Ronald. Vwala. E la, mwen stoke prenon m nan yon varyab de tip string. Etan done se yon chèn de karaktè, enben, wi, se yon chèn de karaktè, byen si, paske se plizyè karaktè ki mele ansanm. Donk, mwen stoke l dan de gimè doub. Donk, sa trè enpòtan pou nou kenbe. Donk, karaktè yo, ou stoke yo dan de gimè senp, oubyen apwostwòf, e chèn de karaktè yo, oubyen fraz, ou stoke yo dan de gimè doub. Se sa. Alò, tip string nan, n ap remake li kòmanse an majiskil, a S majiskil. Se paske se yon tip ki enpe espesyal. Donk, nou gen pou nou wè sa, se pa toutafè yon varyab li ye, men se yon objè. Donk, lè nou ap abòde la notion de programmation orientée objet, n ap kapab eksplike an detay kisa tip string nan li ye. Men pou lenstan, konnen ke chèn de karaktè w yo, ebyen, w ap stoke yo nan yon varyab de tip string. Twazyèm tip nou te gen pou n pale de li, se le type boolean. Le type boolean, li menm, nou te di li kapab pran de valè. Premye valè li kapab pran se true, oswa li kapab pran false. Li kapab pran de valè, la valeur true et la valeur false. Alò, le type boolean, li la pou li verifye si yon kondisyon vrè. Enben, si kondisyon an vrè, w ap mete l a true, si kondisyon an fo, enben, li pase a false. Alò, kòman itilize varyab sa? Li senp. Ann imajine ou kreye yon pwogram ki pou verifye lè yon moun antre yon kòd pou yon pòt ouvri e ke kòd la se bon kòd la. Si kòd la pa bon, enben pòt la dwe ret fèmen. Pa egzanp, enben m gen dwa kreye yon varyab de tip boolean, mete non varyab la ouvè pou m verifye si pòt la ouvè, epi pa egzanp, mete l a true. Donk, mete l konsa. Se tou bònman konsa ou deklare yon varyab de tip boolean. Ou mete le mot clé boolean, ou mete non varyab la, answit ou mete swa li true oubyen li a false. Men ou pa, se vre true se yon chèn de karaktè, men ou pa dwe mete l antre gimè, antre gimè doub. Rezon an se paske se yon varyab natif ke li ye, sa vle di langaj Java konprann, ap konprann trè byen ke sa se yon varyab de tip boolean, ou pa bezwen mete l antre gimè doub. Dayè, si w eseye tante mete l antre gimè doub, enben, w ap remake Eclipse pa kontan paske, enben, varyab ou a se yon varyab de tip boolean, se yon varyab natif ke li ye. Langaj la konprann ke ou pa dwe mete l antre gimè. Donk, se sa. Donk, nou di ke boolean nan, li pran de valè, swa true oubyen false. Pou m retounen sou egzanp pòt la, si itilizatè la, pa egzanp, ann imajine kòd dantre pou pòt la ouvri a, se 1, 2, 3. Si itilizatè la antre 1, 2, 3, enben, w ap di ke, enben, varyab boolean nan, li pase a vrè. Sa vle di kòd la bon. Enben, nan kondisyon an, w ap di sa. E si kòd la pa 1, 2, 3, enben, varyab boolean nan, l ap pase a false. Donk, lè sa, pòt la ap ret fèmen. Donk, se konsa ou kapab itilize varyab boolean nan. Men dan la pratik, nou gen pou n wè sa lè nou ap kode. E m panse nan pwogramasyon Arduino, m gen pou m fè yon seri sou pwogramasyon Arduino k ap pèmèt nou wè kijan pou nou kapab pwograme yon mikwokontwolè ki pou fè nou fè sa yo rele pwogram enfòmatik anbake. Ou kapab limen limyè nan chanm ou gras a pwogramasyon, etèn yo lajounen, tou sa, kontwole tanperati chanm nou, tou sa. Donk, se de bagay ke nou kapab fè avèk pwogramasyon, byen, pa Java, men C++. Donk, m panse pi devan m gen pou m fè yon seri sou sa. Trè byen. Yon lòt astis ke mwen te vle pale nou de li, se lòske ou genyen plizyè varyab de menm tip. Ban m pran yon egzanp pou m montre nou sa. Pa egzanp, ann di m ap deklare twa varyab. M genyen yon varyab de tip int ki rele nombre 1. Nombre 1. M deklare l san m pa ba l valè. Donk, w ap remake, m ka deklare yon varyab avèk yon tip, epi m jis mete non varyab la, answit, m mete pwen vigil. Sa vle di m pa ba l valè. Varyab sa, sa ka rive pi devan, m ap ba l valè. Men, se pa yon erè ke l ye, li pa yon fot. M ka deklare yon varyab san valè. Men asire w ke ou tèmine l pa yon pwen vigil. Varyab sa, ou ka itilize l pi devan. Ou ka itilize non varyab sa pi devan. Mwen deklare twa varyab, twa varyab de menm tip. Yon premye ki se nombre 1 de tip int, yon dezyèm ki se nombre 2, yon egzanp, de tip int osi. Yon twazyèm ki se nombre 3 de menm tip. Donk, la, mwen kreye twa varyab. Otreman di, mwen stoke nan twa tiwa diferan twa nonb nan memwa òdinatè m nan. Men yon astis ki vrèman enpòtan an pwogramasyon ki pèmèt ou ganye memwa, sa vle di pou pa okipe twòp, pou pwogram ou pa okipe twòp espas, se lòske ou kapab, lefèt ke varyab yo de menm tip, ou ka, olye ou fè twa enstriksyon, ou ka fè sa an yon sèl enstriksyon. Donk, pa bliye se twa enstriksyon, paske ou wè, sa se yon liy, li tèmine pa yon pwen vigil. Donk, òdinatè la konsidere l kòm yon enstriksyon. Sa se yon lòt liy ankò, epi sa se yon lòt liy. La gen twa enstriksyon. E nou te sonje nan lè nou te pale de tip yo, enben chak tip yo, yo okipe yon espas. Chak tip de varyab yo. Le type int, pa egzanp, ou wè, li okipe 4 byte de memwa. Mentnan, nan twa varyab nou yo, n ap retounen sou Eclipse, enben, chak tip int la, chak enstriksyon de tip int okipe 4 byte. Sa fè konbyen? Enben, 4 byte miltipliye pa 3 int, sa fè 4 fwa 3, 12. Donk la, si m kreye ti pwogram sa sèlman, li okipe 12 byte nan memwa RAM mwen an. Men alòske m ka fè l an yon sèl enstriksyon pou li okipe sèlman 4 byte. Kòman sa posib? Enben, nan premye deklarasyon varyab la, tout lòt varyab yo, m ap jis pran non yo epi m mete yo nan premye a separe pa de vigil. Pa de virgil. Donk, ann wè, dezyèm varyab la se nombre 2, twazyèm nan e nombre 3. Enben, m pral nan premye liy nan, m mete vigil apre non varyab la. E si premye varyab la te gen valè tou, pa egzanp, li te egal a 5, m t ap mete vigil la apre valè a. Men kòm se pa le ka, m mete l apre non varyab la. Mete vigil, epi m pral mete non dezyèm varyab la. M fè kontwòl C, epi m fè kontwòl V, pas. Epi m ap fè menm jan tou pou twazyèm varyab la. Kontwòl C, vigil, kontwòl C, kontwòl V, padon. Donk, m ka efase de varyab sa yo kounye a. Donk la, mwen kreye twa varyab de menm tip sou yon sèl liy de kòd, an yon sèl enstriksyon. Donk la, mwen ganye an memwa paske lefèt ke varyab yo de menm tip, de tip int, enben kounye a, sa vin fè ke olye mwen, pwogram mwen okipe 12 byte, li okipe 4 byte. Donk sa se yon ti enstriksyon, yon ti astis ke nou kapab itilize an pwogramasyon. Men fòk m di nou ke se pa trè lizib, li pa trè lizib, men kanmenm, sa pèmèt ou ganye an memwa. Donk fo pa ke nou pran abitid pou nou fè sa nan tout pwogram nou yo, lè nou genyen varyab plizyè tip, pou nou fè yo fè yon sèl enstriksyon, paske pwogram nan pa trè lizib. Si ou tonbe fè sa plizyè fwa, donk pwogram ou an, ou vin riske jwenn, tonbe avèk yon pwogram ke ou menm ou pa ka konprann pi devan, paske pwogram nan ap konplike pou ou li. Donk, kite bagay yo senp, sa ap pèmèt aske pwogram nou an li fonksyone byen, si gen yon bug, pou nou kapab konnen ki kote e kisa pou nou fè. Mentenan, nou te di nou pral fè de kalkil avèk varyab nou yo. E kalkil nou yo nou pral fè a, se toujou operasyon de baz nou te aprann lekòl, lè nou te lekòl primè, se yo nou pral itilize, les opérations arithmétiques. Donk, les 5 opérations arithmétiques nou te itilize, nou sonje, se mwens, nou gen mwens, answit nou gen plis, answit nou gen miltiplikasyon. Donk, miltiplikasyon se asterisk, se etwal nou itilize an pwogramasyon. Answit, nou gen divizyon, ki se slash. E senkyèm operasyon an, èske nou sonje? Senkyèm operasyon an se modulo. Donk, modulo a, pou moun ki pa sonje sa, se rès divizyon. Pa egzanp, si w genyen 5 divize pa 3, enben, rès la, rès li bay la, se li ki modulo a. Se li ki modulo a. Donk, an pwogramasyon, se yon bagay ki kapab trè itil, le modulo. Donk, se rès divizyon antre de nonb, antre de nonb, oubyen de varyab nan ka pa nou. Donk, nou pral pran de egzanp pou nou kapab konprann sa. Donk, pou modulo a, petèt ke gen moun ki ka twouve li difisil pou wè nan ki jan yo kapab itilize l. An nou, yon itilizasyon trè senp. An nou di, pa egzanp, ou vle verifye ke yon nonb pè. Ok? Ou vle verifye ke yon nonb pè. An di ou ta kreye yon pwogram pou ou mande itilizatè la yon nonb, men ou vle verifye si nonb sa a pè. Enben, kisa ou bezwen fè? Il suffit ke ou verifye ke modulo nonb sa a ke ou mande itilizatè la, li egal a 0. Donk, lè sa a, depi modulo a bay 0, w ap deja konnen se yon nonb pè ke li ye. Donk, sa se yon itilizasyon ke ou kapab fè avèk modulo a. Bon, kounye a, nou pral kòmanse fè de operasyon avèk varyab nou yo. An nou di, pa egzanp, m bezwen fè kalkil 5 plis 3. Sonje an pwogramasyon, tout done ou bezwen manipile, il faut que ou stoke l nan de varyab. Sa, se trè enpòtan, pa gen a sòti de la. Il faut que ou stoke l nan de varyab. E paske se sa k fè, pa gen okenn langaj de pwogramasyon ki kapab pase yo de varyab. Donk, la notion de variable, se trè, trè enpòtan. An nou ale sou kalkil nou an, nou di nou bezwen fè kalkil 5 plis 3. Enben, kisa m ap fè? 5 plis 3, 5 e 3 se de nonb antye ke yo ye. Donk, m ap kreye 3 varyab. Youn pou premye nonb nan, youn pou dezyèm nonb nan, epi youn pou rezilta a. Donk, tout done ou bezwen manipile, fòk nou kenbe sa, trè enpòtan, fòk ou kreye de varyab. M ap kreye, pa egzanp, yon varyab de tip int pou nonb 1, pou chif, pa egzanp, chif 1, 1, ok. Yon dezyèm varyab pou chif 2, epi rezilta, fò m kreye yon varyab pou li tou, paske se yon done m pral manipile. Epi yon twazyèm varyab pou chif 3. Alò, m ap mete pa chif 3, men rezilta. Trè byen. Donk la, m di premye chif mwen an, se 5. Donk, m ap afekte yon valè a varyab mwen an. Dezyèm nan, se 3. E twazyèm varyab la, li pral stoke rezilta adisyon de nonb sa yo. Kòman m pral fè kalkil la? Li senp. Lè w ap itilize varyab, se pa, sonje m te di nou, se pa konteni an ou manipile dirèkteman, men se non varyab la. Se kòmsi nan memwa, nan tiwa m nan, se tiwa mwen itilize nan memwa m nan, se tiwa, se pou m konnen kisa ki anndan tiwa, se m gade kisa ki etikèt ki sou li. Donk, se konsa ou sèvi avèk varyab yo, se avèk non varyab. Donk, adisyon m pral fè yo, oubyen operasyon m pral fè yo, se non varyab yo m pral itilize. Enben, kounye a, m pral stoke rezilta, m pral di se chiffre 1, ki se non varyab la, se adisyon, plis chiffre 2. Òdinatè la ap deja konnen, enben li pral ranplase chiffre 1 pa valè l, ki se 5, li pral ranplase chiffre 2 pa valè l, ki se 3. Epi, m mete yon pwen vigil pou m tèmine enstriksyon an. Donk, kounye a, òdinatè la, sa l pral fè, li pral kalkile sòm de valè ki anndan varyab chiffre 1 avèk valè ki anndan chiffre 2. Men kòm mwen bezwen afiche rezilta, m ap stoke l nan yon varyab. Se pou sa m te kreye yon varyab ki rele rezilta. Enben, pou stoke l nan yon varyab, Pou stoke yon valè nan varyab, jan nou te di sa, se mete varyab la, Kontwòl V, epi ou mete egal. Vwala. Donk, lè òdinatè la fin vin la, pa egzanp, li mete 5, epi nan chiffre 2 li mete 3, li pral fè kalkil la, l ap di, enben, 5 plis 3 egal 8, epi li pral stoke l nan varyab rezilta. Men atansyon, fo ke varyab rezilta li te deja deklare. Ou wè, m te deja deklare l. Trè enpòtan. Donk, kounye a, m ka jis afiche l avèk yon System.out.println. System.out.println, epi antre parantèz, mwen mete varyab ki stoke rezilta ke m bezwen afiche a. Donk, la mwen fini, lè m fin afiche pwogram sa, lè m fin, padon, lè mwen egzekite pwogram sa, li sipoze afiche 8. Ok, òdinatè la pral fè kalkil la, li sipoze afiche 8. Trè byen. Donk, vwala. Donk, wè l afiche 8. Paske la, avèk System.out.println, mwen mande l afiche rezilta. Men yon lòt bagay nou konnen, se ke anndan System.out.println la, anndan parantèz la, ou kapab mete yon ti tèks, yon chèn de karaktè. Pa egzanp, m gen dwa di ke m gen dwa mete adisyon. Pa egzanp, pou sela, m ap mete yon pè de parantèz, e m ap mete yon pè de gimè, epi anndan l m ap mete tèks m vle afiche devan rezilta. Enben, se yon adisyon, m ap mete adisyon, pa egzanp. Adisyon, de pwen, epi mwen mete plis. Plis sa a, se pa adisyon de chèn de karaktè sa avèk varyab sa ke ou fè. Sa a rele konkatenasyon. Konkatenasyon an se lòske ou pran de bagay, de ou plizyè bagay, ou mete yo bout a bout. Ok? E remake li anndan parantèz. Donk se pa yon adisyon ke ou fè, se yon konkatenasyon. E sa k fè nan rezilta w ap pral make adisyon, de pwen, epi rezilta a ki se 8, l ap make 8 dèyè l. An nou konpile l pou nou kapab konprann pi byen. Fo ke nou pa, nou, ok. Vwala. Donk, ou wè, li make adisyon, epi 8 dèyè l. Donk, sa vle di se yon tèks ou mete devan rezilta a. Donk, nou kapab pran abitid fè sa. Donk, sonje li anndan yon parantèz, se pa yon adisyon ke li ye, se yon konkatenasyon. Donk, yon chèn de karaktè pa ka adisyone avèk yon chif, sa pa gen okenn sans. Men lòdinatè, li pral konprann ke sa se yon konkatenasyon ke ou vle fè. Trè byen, donk le signe plus, li itilize non sèlman pou adisyone de bagay, men osi pou konkatene, ou pou mete de bagay bout a bout. Trè byen. Donk, nou kapab fè menm operasyon an tou pou soustraksyon, divizyon, miltiplikasyon. Donk, mwen kite nou pou nou fè operasyon sa yo, paske yo trè senp, pou nou kapab afiche rezilta nan pwogram nou yo. Donk, la, ti pwogram sa, nou ka amelyore l, nou te kapab mete yo an yon sèl enstriksyon. Olye nou kreye twa varyab de tip int, nou te kapab kreye yon sèl varyab de tip int, epi nou mete lòt yo ladan l pou nou kapab ganye de la plas. Mentnan, nou pral fè operasyon modulo a. Operasyon modulo a, mwen te di nou sa, se rès divizyon. Donk, ann di pa egzanp, m bezwen divize de nonm sa yo. Enben, m ap mete chiffre 1, m ap divize 5 pa 3, divize pa chiffre 2, ok, epi m stoke rezilta nan yon varyab, nan yon varyab. Donk, m pral afiche varyab la, m pral afiche rezilta. Ok, System.out.println. Vwala, donk, m afiche rezilta pou m montre nou kisa ki modulo a. Ok, nou konpile pwogram nou an. Vwala, wè l bay 1. Donk, sa vle di ke lè w divize 5 pa 3, li bay 1. Rezilta se 1. Mentnan, rès divizyon sa, rès divizyon sa, se li ki modulo a. Enben, kounye a, pou jwenn rès divizyon an, kisa pou fè? Enben, w ap fè rezilta, w ap stoke l, pa egzanp, olye m kreye yon varyab ki rele rezilta, m ap kreye yon varyab ki rele modulo. Int modulo. Modulo, vwala. Ok, donk kounye a, kisa m pral fè? M pral stoke nan modulo operasyon an. M pral di m bezwen rès divizyon 5, 2, 3. Enben, m ap pran 5, epi modulo, epi m mete chiffre 2 ki stoke 3. Alò, pou moun ki gen klavye qwerty, modulo a, pou w jwenn li, ou fè shift touch 5, ki anba F6. Alò, ann met anba, ant F5 e F6, touch F6 sou klavye w la. Donk, le touch, donk, la touch 5 sou klavye nou an, pa anlè, li stoke. Se li menm w ap wè senbòl modulo a. Donk la, mwen mande òdinatè la, pwogram mwen an, pou l kalkile pou mwen rès divizyon de 5 pa 3. Epi m stoke l nan yon varyab ki rele modulo, epi m pral afiche varyab sa a. Epi w ap wè konbyen l ap bay. Ok, donk an nou konpile pwogram nou an. Vwala, li bay 2. Donk sa vle di modulo de 5 pa 3, se 2. Donk se sa ki modulo. Donk an gwo, se sa, se konsa nou kapab itilize operatè aritmetik yo pou nou kapab fè de kalkil, adisyon, divizyon, se pa trè konplike, il sifi ke nou pran tan pou nou fè pratik, se trè trè senp. Donk se sa k fè m pa pran di tan, m pa rete sou yo. Mentnan, lòt astis nou bezwen itilize, alò se yon sentaks ki yon rakousi ke l ye. Ann di pa egzanp, m bezwen ajoute 1 sou yon varyab. M gen yon varyab de tip int ki rele x, li egal a 2. Enben kounye a m bezwen ajoute 1 sou li. Kisa m ka fè? M te ka fè x, m te ka fè x egal a, m te ka fè x egal a x plis 1. X egal a x plis 1. Kisa sa vle di? M pran varyab la, ki te egal a 2. Donk la, m di egal a x paske òdinatè la, li pral ranplase x pa valè l ki se 2. La, li pral ranplase x pa valè l ki se 2. Epi, mwen di l ajoute 1 sou li. Epi, lè l fè kalkil la, li pral bay 3. E li stoke l nan varyab x la. Ok, se sa m fè la. Donk, retounen videyo a pou nou kapab byen konprann sa m di a. Kounye a, si m afiche varyab sa, si m ta vle afiche x, w ap wè l ap bay 3. Ann ale. Sysout, epi kontwòl chif, donk, kontwòl espas, l ap ba w enstriksyon sa. Ok? Donk, olye ou pran tan pou ekri system pwen out pwen println, ou ka fè, m ap reprann li, ou ka fè sysout, padon, se sysout, epi ou fè kontwòl espas. Ou wè, li tou ba w tout enstriksyon. Epi anndan l, m ap afiche valè x, w ap wè l ap egal a 3. Donk, si nou eseye konpile pwogram nou an, l ap bay 3. Vwala. Donk la, mwen di òdinatè la ajoute 1 sou valè m nan. Men gen yon fason ki pi senp ou ka fè sa. Ou wè? Gen yon fason ki pi senp. Trè, trè senp. Ki jan? Enben, m te gen x egal a 2, pa vre? M bezwen ajoute 1 sou li. Enben, tou senpleman, m jis fè x plis plis. Wè? Donk, x plis plis, se di m di l ajoute 1 sou varyab mwen an. E, bon m chanje valè 2 a pou wè, m ap mete l egal a 4, kounye a l pral egal a 5. Paske enstriksyon x plis plis la, li vle di ajoute 1 sou varyab la. Kounye a, w ap wè, lè m eseye afiche enstriksyon sa, ki se valè x, l ap bay 5. Paske li pral ajoute 1, l ap pran 1 an, l ajoute l sou varyab mwen an, sou 4 la, ki se 5. Egzakteman. Donk, operasyon sa a, li rele enkremantasyon. Lè nou pale de enkremantasyon, enben, ou mèt tou met nan tèt ou se 1, mwen vle di pou ajoute sou yon valè. Ou te ka itilize sentaks ke m te di, m te montre nou talè a, ou te ka pran l, ou mete 1 sou li, bon, se two long, men pa bliye, les informaticiens sont des fainéants, sa vle di ke yo trè parese, donk yo pa renmen ekri yon pakèt bagay, itilize yon pakèt chemen pou fè yon bagay. Donk chemen ki pi kout la, se li y ap toujou pran. E, bon, se sa, donk, operasyon an, note byen, li rele enkremantasyon. M ap ekri l nan yon ti kòmantè, enkremantasyon. Li rele enkremantasyon. Si m di w enkremante yon varyab, se di mwen di w ajoute 1 sou li. E pou ajoute 1 sou li, w ap jis pran non varyab la, ou mete plis plis dèyè l. Vwala. Envès operasyon an, li egziste tou. Ou ka retire 1 nan varyab sa a. Enben, pou retire 1, devine byen, se x mwens mwens. E operasyon sa a, li pa rele enkremantasyon, li rele dekremantasyon. Ok? Donk, ou dekremante nonb lan de varyab la de 1. Lè sa a, ou retire 1 sou li. E si ou tante afiche, li p ap bay 5 ankò, paske li pa, e enstriksyon sa a di l retire 1 lan 4 la, li pral egal a 3. Si nou konpile pwogram nou an, olye li bay 5, l ap bay 3. Vwala. Donk, e Se de trik nou pral itilize, pa egzanp, lè nou ap itilize bouk, boucle for, e tant d'autres bagay ankò nan pwogram nou yo. Donk, se trè enpòtan nou kapab itilize enstriksyon sa yo. Donk, yo pa konplike. E yon lòt bagay ankò, ou ka pran enstriksyon sa e, padon, ou ka mete l devan. Ou gen pou ou rankontre de pwogram kote ke, olye yo mete mwens mwens nan dèyè, yo mete l devan. Donk, si w eseye konpile l, ou wè li bay menm rezilta. Donk, la diferans se ke dekremantasyon an, li fèt avan. Ok? Òdinatè la, li li enstriksyon an, li dekremante nonm nan avan, epi apre sa, li vini, l ale nan x la, li pran valè l. Donk, pa gen twòp diferans. Donk, e menm jan tou pou plis la tou, ou ka mete plis plis devan, donk l ap toujou bay menm rezilta. Men kòm òdinatè la, sa l jwenn avan, se li li fè, donk se sa k fè n ap wè sa. Men nou p ap wè twòp diferans. Men, dabitid, lè enfòmatisyen, yo toujou mete, enben, plis plis oubyen mwens mwens lan dèyè varyab la. E se pa sèlman avèk adisyon e soustraksyon ou kapab fè operasyon, e ou kapab fè operasyon sa, ou kapab fè l tou ansanm avèk lòt operasyon yo. Pa egzanp, ou ka bezwen ajoute 2, ou ka bezwen, pa egzanp, miltipliye, si ou bezwen miltipliye varyab x la pa 2, enben ou ka fè x, ou ka fè x miltipliye egal a 2. Vwala. Donk la, olye ou fè x egal a, olye ou fè enstriksyon sa a, olye ou ta fè x egal a x miltipliye pa 2, ou kapab fè l konsa pito. Donk lè sa a, ou rakousi, ou fè yon rakousi. Donk ou mete miltipliye egal a 2. Ok? Donk lè sa a, sa l ap bay 8. 2 fwa 4, enstriksyon sa a ap bay 8. Si nou konpile kòd nou an, l ap afiche 8. E menm jan avèk adisyon an, m te bliye, ou kapab fè x, anplis de x plis plis, ou ka fè x plis egal a 2. Oubyen x plis egal a 1. Donk la, ou fè plis egal a 2, ou di l ajoute 2 sou varyab mwen an. Epi si w konpile l, l ap bay 6. Ok? Donk ou ka fè tou divizyon tou. Ou ka mete divizyon ladan l tou. Ou ka fè tou modulo osi. Donk mwen kite nou pou nou eseye rezilta yo pou kont nou. Se pa trè konplike. Donk operasyon sa yo n ap bezwen yo pou nan pwogram nou yo. Yon nosyon ki enpòtan ke nou dwe konnen, ou pa ka fè, enben, operasyon sou varyab ki kote tip yo diferan. Donk, anfèt, ou ap pèdi presizyon. Donk, pa egzanp, ou pa ka amize w pou w ap adisyone yon egzanp, yon egzanp trè senp. Ou pa ka amize w pou w ap adisyone, si m gen yon varyab, pa egzanp, x egal a 3, m gen yon lòt varyab de tip float, ki se y egal a 5, 5.1, float se yon nonb desimal, f dèyè l. Ou pa ka adisyone de varyab sa yo. Rezon an paske yo pa menm tip. Se kòmsi ou pran kabrit ou mete a mouton. Donk se diferan. Donk varyab ou yo, operasyon ou pral fè yo asire w ke yo genyen menm tip. Donk si se adisyon w ap fè, enben ou adisyone int avèk int, float avèk float, double avèk double. Ok? Divizyon tou. Men sa ou ka fè, youn nan bagay ou ka fè, gen sa, gen yon bagay yo rele cast an pwogramasyon. Cast, se lòske ou konvèti yon varyab, yon tip de varyab a yon lòt tip. Ann di pa egzanp ou gen yon varyab de tip int, x, ki se x egal a 5. Ou gen yon dezyèm varyab de tip int osi ki egal a 2. E ke ou vle divize de varyab sa yo youn ak lòt. Men, lè w divize 5 pa 2, l ap bay yon nonb a vigil. E lè sa a, si ou stoke rezilta nan yon varyab de tip int, enben, ki sa k pase? Ou pral pèdi an presizyon. Ou pral pèdi an presizyon paske, pa egzanp, ban m montre w. Donk, rezilta, m ap pran rezilta egal a x divize pa y egal, donk, si m eseye afiche sa, m fè yon ti sysout, kontwòl espas, e ladan l, m ap di l afiche pou mwen rezilta. E ou eseye konpile pwogram sa, ou wè l bay 2. Alòske 5 divize pa 2 pa bay 2. Ok? Li bay 2.5. Enben, lè sa, kisa w ap fè? W ap kaste rezilta. Kijan w kaste rezilta? Enben, se lòske kote w fè kalkil la, divizyon an, rezilta se yon double oubyen yon float li ye. Se yon double oubyen yon float li ye. Enben, kounye a, varyab rezilta w ap chanje tip li. Pa egzanp, m ap mete l an float. Ok, m mete l an float. Kounye a, devan rezilta a la, m ap mete yon couple de parantèz, epi anndan l, mwen mete float. Donk la, mwen kaste rezilta. Sa vle di mwen fòse pwogram mwen an, lè l fè divizyon 5 pa 2, pou l ban m tout chif ki vin aprè vigil la. Donk, se sa k fè, si ou konpile pwogram sa, enben, l ap ba w nonb desimal, l ap ba w egzakteman rezilta. Ok? Donk, se pa trè konplike, e retounen videyo a pou nou kapab byen konprann nosyon sa, paske li trè enpòtan. Jan m te di nou an, ou pa ka divize yon tip pa yon lòt, men avèk astis sa, ou ka divize yon nonb desimal pa yon nonb antye, san ke ou pa gen okenn pwoblèm, la, ou kapab jwenn rezilta egzak nan. Yon lòt astis ke mwen vle montre nou, se lòske w ap ekri an pwogramasyon Java, yon nonb ki vrèman long. An nou di pa egzanp, ou gen yon varyab de tip long. Nou sonje tip long nan, li la pou li stoke gwo nonb nan milya. Pa egzanp, si w ap stoke yon ane limyè, ou kapab itilize le tip long. W ap stoke pa egzanp, ane limyè. Sa se yon varyab mwen stoke. W ap stoke pa egzanp, 9600 milya. Mete 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Donk sa se yon varyab, fòk mete L majiskil dèyè l pou konpilatè la ka konprann se yon varyab de tip long. Donk la, m gen yon varyab de tip long, men ki stoke yon valè ki pa trè lizib. E depi Java 7, enben, pwogramè yo, yo vin avèk sa yo rele le formatage des nombres. Alò, ou konnen ke Java se yon langaj ki se yon langaj detanzantan yo fè mizajou ladan l, e se yon langaj ki ap evolye. Donk, konsa, konseptè yo, yo toujou ajoute de nouvèl fonksyonalite ki senplifye lavi devlopè yo. Donk, sa vin fè ke yo vin avèk yon bagay yo rele fòmataj dè nonb. Sa vle di, lè ou gen yon nonb ki pa trè lizib, ki long, tankou nonb sa, 9600 milya de kilomèt, 9600 milya, ou kapab separe nonb yo pou kapab fè l lizib san pou otan sa p ap chanje anyen nan nonb lan. Pa egzanp, m kapab separe, m gen yon pakèt zewo la, m kapab separe yo pa 3. Pou sela, kisa m ap fè? A chak 3 zewo, mwen mete yon underscore. Underscore se tirè diba. Donk, pou moun ki gen klavye QWERTY, se pou jwenn tirè diba, ou fè shift, se shift avèk le touch anba F12 sou klavye QWERTY. Donk, ou kapab separe yo pa 3, enben, aprè chak 3 zewo, mwen mete yon underscore. Ok, mwen mete yon underscore. Donk la, mwen separe nonb lan. Donk la, nonb lan vin pi lizib. La, m ka li 9600 milya. Donk, sa se yon astis ke, yon nouvèl fonksyonalite ke pwogamè yo, devlopè yo ajoute nan Java, ke nou kapab itilize pou nou kapab fòmate nonb nou yo. Donk, konsa nonb nan vin pi lizib, n ap kapab travay pi byen, n ap kapab konprann pi byen. Donk, sa pa chanje anyen nan nonb lan, li pa chanje anyen ditou. Si, pa egzanp, nou tante afiche nonb lan, pa egzanp, avèk yon system.out.println, si m bezwen afiche valè varyab sa, w ap wè li afiche egzakteman valè a. E li p ap afiche l avèk underscore yo, byen si. Ok, donk si m konpile nonb sa, wè li afiche l san underscore yo. Donk, se te yon astis ke nou kapab itilize, donk pou nou kapab fòmate nonb nou yo, pou nou fè pwogram nou yo bokou pli presi. E n ap note ke underscore yo, yo deplase antre de karaktè nimerik. Sa vle di se, ou pa ka itilize nan yon fraz, byen si. Bon, ou ka itilize nan yon fraz, men ou konnen se yon chèn de karaktè. Donk se antre de nonb, ou pa ka itilize l nan nonb a virgil. Ou pa ka itilize l nan nonb a virgil. Se trè enpòtan. Donk, an gwo, se te sa. Donk, nou te wè, la notion de variable, li trè enpòtan an pwogramasyon. Donk, nou pa ka pwograme san okenn varyab. Donk, nou te wè sa. E answit, nou te wè ke pou afekte yon valè a yon varyab, enben, ou itilize le signe égal. Donk, le signe égal, li di ou afekte yon valè a yon varyab. Se le signe d'affectation. Ou bay varyab sa yon valè. Se sa sa siyifi. E nou te wè tou, apre ke ou fin bay yon varyab yon valè avèk le signe moins, padon, avèk le signe égal, il faut que enstriksyon an tèmine pa yon pwen vigil. Se trè enpòtan, se kòm nou te aprann nan gramè, an primè, toute instruction, toute phrase se termine par un point. Ebyen, an pwogramasyon, toute instruction se termine par un point virgule. E non nou te wè tou, non varyab nou yo, yo pa dwe genyen de karaktè aksantye, yo pa dwe gen aksan ni espas, hein. E si nou gen yon varyab ki konpoze de plizyè non, il faut que nou itilize la notasyon camel case. Donk nou te eksplike sa, li videyo avan yo, n ap kapab wè kisa ki notasyon camel case la. E an pasan, fòk mwen di nou ke apre notasyon camel case la, nou ka itilize underscore tou nan non varyab nou yo. Pa egzanp, la, m kapab mete ane limyè avèk underscore. Donk, san pwoblèm, l ap mache. Donk, ok, l ap toujou mache, donk nou ka itilize l. Men mwen, m prefere notasyon camel case la pou bokou plis de lizibilite. Donk, se li m abitye tou, donk nou ka itilize l konsa tou. E nou te wè, enben, lòske nou ap bay, ap fè dè operasyon avèk varyab nou yo, tèlke adisyon, divizyon, soustraksyon, nou dwe byen veye pou ke varyab nou yo gen menm tip, pou nou pa pèdi an presizyon, paske si ou pran yon varyab de tip int, e ou divize l pa yon lòt varyab de tip int, pa egzanp, 5 divize pa 3, rezilta p ap 2.5. Donk, pou nou jwenn rezilta, rezilta se yon nonb desimal ke li ye, alòske se de nonb antye yo te divize, lè sa w ap itilize sa yo rele le cast. Nou te wè kisa ki cast lan, donk, retounen, donk nou te wè kisa ki cast lan, donk retounen videyo a pou nou kapab byen konprann nosyon sa. E donk, se tou. Donk, n ap kanpe la, nou fini avèk la notion de variable. Nan videyo ki vin apre a, nou pral wè kijan nou kapab mande itilizatè la pou li antre de done. Pa egzanp, si w ap fè yon ti pwogram pou mande itilizatè la non l, prenon l, laj li, sèks li. Donk, nou pral wè kijan w kapab fè sa.